Bonswa, bonswa tout konpatriyòt nou yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an se 28 jiyè 2023. Nou sonje 28 jiyè 1915, Prezidan Wilson te voye 330 Marines an Ayiti kote nou te gen boots on the ground. Depi lè sa, okipasyon amerikèn te kòmanse. Nou menm Ayisyen, jodi a se yon jou espesyal pou nou e nou pa ta janm renmen yon sitiyasyon konsa rive. Donk se pou nou travay men nan men pou nou ale jis lavan, pou nou kapab sipòte peyi nou, pou nou renmen peyi nou, pou nou onore peyi nou, pou pa gen kesyon twoup pral vini nan peyi nou ankò. Donk, jodi a make dat sa, e li grave nan memwa nou, li p ap janm efase. Se sa k fè, se pou nou fòme fis ki responsab, ki pral de sitwayen responsab, lè nou eli yo, k ap vin pran responsabilite pou fè travay yo nan peyi nou. Donk, mezanmi, an nou kontinye travay men nan la men pou yon lòt Ayiti. An nou kontinye goumen pou nou fè respekte dwa nou. An nou kontinye goumen pou nou chita sou tab la, pou nou pa nan meni an ankò, men pou nou chita sou tab la. E konsa, n a gen yon lòt Ayiti. Paske island nou an, ti zile sa Bondye ban nou an, se yon paradi. Nou gen anpil gwòt, nou gen anpil richès nan peyi a, men yo fè nou konnen se nou k pi pòv nan Amerik Latin nan. Donk, an nou avanse men nan men, an nou travay men nan men pou nou leve drapo nou pi wo tout kote nou pase, e konsa, nou kapab gon yon Ayiti ke tout pitit li ap fyè. Imajine w, men lete, m ta byen kontan pou m pran timoun mwen pou m mennen yo Ayiti. Yo te al Ayiti depi yo te gen 1 an, yo pa janm ko retounen ankò, yo pral gen 16 an. M ta byen kontan pou Sweet 16 yo nan mwa out lan pou m ta mennen yo Ayiti, men malerezman akoz ensekirite, m pa ka mennen yo Ayiti pou evite pwoblèm. Donk, an nou tout met ansanm pou yon lòt Ayiti, an nou met tèt ansanm pou blan pa janm vin okipe nou ankò, an nou mete tèt nou ansanm pou nou eli de responsab ki ka mennen peyi a a bon pò, se pa de patripòch k ap vin plen pòch yo, epi aprè sa pou y al jwi nan peyi blan. Men, pou nou eli de sitwayen responsab k ap vini nan tèt peyi a pou yon lòt Ayiti, pou yon lòt demen. Pa moun k ap vin pran dèt, dilapide kòb, epi pou dèt yo rete pou pitit pitit nou pral peye yo nan 100 tan, nan 50 an, y a pral kontinye peye, tandike kòb sa pa t janm te fè anyen pou peyi a. Se de patripòch ki te pran l plen pòch yo, epi al jwi lòt kote. An nou aprann eli de patriyòt, men pa de patripòch k ap vin plen pòch yo, epi kite nou nan dèt, kite nou nan mizè pou toujou pa gen limyè. Donk, mèsi anpil.